Faby, m pale w. Bonswa. Kijan w ye? M pa mal non, men ou menm? M anfòm. Faby. Ay. Ou te gen yon repons w ap ban m. Wè. Kriz. Se, kòman w ye? Dat m pa wè w. Mwen la m poze, ou menm? Anfòm. Kòman lòt moun yo ye? Frè w, manman w? M gen anpil tan depi m pa pase lòt bò sa. Ay, yo pa vle kite m sòti. Mwen menm m pran libète m. Oh, kòman sa? Sa k pase? Kòman sa? Anfen, m oblije pa ka kontinye. Anplis, ou se yon pitit pastè. Epi, m pa renmen, ou twò dou, twò poli, m manke. M pap janm dakò relasyon sa. Bon, se sa k deranje w? Ya. Faby. Ah, ou pa gen anyen pou di m ankò. Bye bye. Wow! Damn, man! Sa k te di m pitit pastè, man? Ah. Bagay sa fò m rezoud li wi, man. Tout ti fanm m renmen se echèk, man. Ah. Kouz ou pa gen moun k ap koze avè w? Wi, m gen moun k ap koze avè m wi cheri. Kiyès li ye? Se t on chyen ap rele George sou katye bò lakay la. Ey, li bo? Wi, li bèl, li ka prezante. Epi, sa k fè w pa reponn li menm? Se paske ou konnen moun sou katye a, yo vin fè pale mal. Ki bagay moun ki sou katye sa? Ey, pa di m sa, pa di m sa m pa ka tande a, pa di m pawòl sa. Moun sou katye a avèk moun sou katye ou ta pral renmen an? Menm si sa, fò pè pale mal tou. Ay! Lanmè a te tou sale, e pa ou k ap vin fè l dous. Menm si sa, men, ou pa janm ban m konsèy pou m reponn li la. Ou pa janm ban m konsèy depi w renmen moun nan, reponn li depi fè w vle l ak 100 pousan epi w wè l renmen w. Reponn li sa w te ye la. Men m ap gade pou m wè si m ka fè sa. Gade pou w wè si w ka fè sa, enben fè sa. Enben ann al lakay nou, pa prale? Ann ale. Cheri, kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? Trè byen, wi. M kontan wè w. Sa k pase? Menm mwen, m pa ka di sa k pase la non. Se mache m ap mache la epi m wè w sou wout la la, m vrèman, vrèman kontan. M p ap ba w manti la, m pa gen ase de mo pou m ta di w la. Sèl sa m ka di w, Jezi renmen w anpil wi, e li ta vle sove lavi w. Pitit gason m, sa fè lontan nou pa fè yon ti chita pale. Paske ou konnen Darly deja pran libète li, Darly kite kay la. Se ou menm sèl ki toujou mache sou lòd mwen. Se ou menm sèl ki toujou ban m respè a. Se pou rezon sa m ap di, li mèt se a 50 an ou ta dwe marye. Paske m p ap dakò pou al pran nenpòt fanm pou vin met anndan kay la. Se poutèt m toujou, rezon sa a ki fè mwen te voye rele w, paske m wè w toujou an depresyon. Mwen ta renmen pou w fè yon ti pale avèk papa w. Bon, ya se, pwoblèm lan se fason w leve m lan jis. Kounye a la, m pa santi m byen ditou. Paske tout sa m antreprann, defwa. M panse se yon bagay serye ou t ap di m, m rate TikTok ou a. Wouch mesye, gad yon madanm nan, sa deja nan menm wi, deja nan menm. Moun yo kòmsi se pa vle yo pa vle kòmsi kolabore avè m nan, kenpòt zanmi gason fi. Men yo di se pitit pastè m ye, twòp depresyon. Bagay sa vin ban m yon pwoblèm men m pa ka dijere l, m pa ka dijere l. Wè e papa m ou ye, lè manman m te la m te plis alèz men. Ya, m konprann, si w ka konprann mwen tou m pa konnen paske bagay yo vrèman difisil papa, bagay yo vrèman difisil. Aprè chak jèn fi m kanpe, aw, chak jèn fi m kanpe men, se yon kesyon de yo p ap ka kontinye, se pa renmen yo pa renmen m, ou konnen m pa lèd gason. Ya, m konn sa, m konn m pa gen pitit fèt, m pa fè pitit fèt. Men papa ou kenbe m twò di, ou kenbe m twò di. Ban m yon ti libète men. Mwen ou konnen m p ap derespekte w. Non, se pa libète a m pa t ka ba ou, men m pa ka gen pitit mwen pou m pral lage l tankou bann kabrit, tankou kabrit nan raje. Se sa k fè mwen vle, demen lè m pa la pou nonm kapab toujou rete, pou kapab di m te leve pitit mwen byen. Papa e laj k ap moute. Nan laj pou m ta gen 3, 4 timoun wi. 3, 4 timoun san travay? Kisa w ap fè pou gen 3, 4 timoun? Men lè m gen timoun wa konn sa m ap fè papa. Non, dabò ou sipoze prepare dabò. Lè w fin prepare apre sa, rès yo dèyè. Bon, jan bagay yo prale la, fò bagay yo chanje. Kòrèkteman fò bagay yo chanje papa. Pou bagay yo chanje kisa pou m fè pou w la? Bon, m ap pran libète m. Ah, mwen menm m pa gen pwoblèm. Pou tout timoun yo vire do ale, men sèlman mwen pap dakò libète. Gade y ap pran pòz devan li. E tankou menm, pastè e la? E Men menm, gade, si tankou m te leta nan peyi a, m t ap fè nou rete deja wi mesye. Pastè ye! Non, fò w reponn mwen zanmi m. Pastè ye! Mwen menm m gen pou m fè nou rete nan site a, m p ap di nou ay. M wè nou kenbe bib nou nan men nou pou pas bay pastè nou, vin rablabla nan zòn nan, fè bri nan tèt moun. Mwen e file m ap file nou wi. File m ap file nou. Ya, paske m p ap ka ba l libète jan w bezwen l nan. Bon, mwen jan m wè pwotestan tradui bib sa a, ou mete m lekòl, e pa vre m fin lekòl? Wi. E m gen etid klasik, klasik bagay siperyè m al pran. Men, genlè bib sa a papa ap mete m nan pwoblèm avè w wi. Ay levanjil sa w ap fè a la twòp pou mwen. Twòp pou mwen. Ay m pa santi m byen menm. Dèfwa m di w, menm dòmi m ap dòmi m santi gen moun k ap goumen avè m. M ap mache pwoblèm, dèfwa m de zye m kale m ap mache m pa santi m sou tè. Ou konprann? Lè w kòmsi w ap regle afè chase demon. Se kòmsi demon yo vin sou mwen, m pa santi m byen nan anyen. Tout sa m ap antre m pran se pwoblèm kòmsi yon bagay pastè mwen m p ap ka pran konsa ditou. Lè sa y ap vin bay Darly rezon. Frè m, Bondye renmen w wi. Sitèlman Bondye pwouve lanmou l gen pou lèzòm, li di nan Jan 3 vèsè 16, li di li bay sèl grenn Pitit li a pou l vin sove limanite. Zanmi m, pran Bondye non. Asepte Jezi nan lavi w. Ayy depi m tande nèg sa wap banm slam sa wè m gen yon seri yo. Gade misye. Baz la rete rete. Ou fè m ri, paske m wè w pa konn sa w ap fè a. Baz la sèl bagay m ka di nou rete a bagay nou a mesye. Wa sonje yon jou w te jwenn yon moun ki te di w Bondye renmen w? Wi m konnen l ap renmen m. E li renmen m menm. Ayy si l pa t renmen m m pa t ap la. Men nou pa gen dwa vin pran katye a la n ap vin vire l lanvè. Men bay pil manti sa yo. Sèl bagay m ka di nou mesye, wè m di nou sa, rete a bagay n ap fè a. E si wè m di nou sa, se paske m vle byen pou nou wi. Rete a bagay n ap fè a mesye. Bagay n ap fè a pa bon non. M ap priye pou ou wi frè m. E mwen m ap salye tout moun pou nou. Si l kite kay la. Mwen se paske m respekte w m dwe ret la avè w m ap ret avè w. M oblije rete paske mwen menm, mwen prèske pou ale. Se nan men w m ap kite legliz la. Se ou k pral dirije legliz la pou mwen. Men papa se yon vokasyon pou l ye. Mwen e vokasyon mwen kap map bay pitit mwen m prale m bay pitit mwen. Men Bondye pou relem, si Bondye pa bezwen, si Bondye te bezwen Bondye ta gentan relem nan laj m ye la kisa Bondye fèm. Oh pa di sa, Bondye rele moun a nenpòt lè, a nenpòt moman. Bondye ka rele w. Ah banm chans mwen, twòp depresyon, banm chans mwen, m pa santi m byen. Enben. Ka fou nan mwen wi. Pou m byen di w, kòm jodi a mwen gon bagay m pral regle, n ap pale demen. Ok? Non, depi se pale m ap pale avè w, ou toujou gon bagay ou pral regle. Wi, m pa pou kounye a la yo fèk rele m la. Anben, kòm se mwen ki te vin jwenn ou. Yo fèk rele m la. Mwen pou ale, m pa gen pwoblèm. M gon bagay m pral regle, n ap pale. Anben. Anben, ok. Pa gen pwoblèm, m swete w reflechi sa m di yo. Anben, ok. Sa fè w pè a. Ya. Peyi men nou pa ka jwenn entènèt. Bonswa Jas. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm e ou menm? Anfòm. Ki bo van k mennen w la? Oh, m pandan m t ap pase la, m wè w, m di m fè ti apwoche kote w la. Ok. Anfèt, wi Jas, kòman yon moun ka fè viv san l pa fè okenn erè? Bon, nòmalman, depi w se moun, w ap toujou fè erè. Yon moun pa ka ap viv pou l pa janm fè erè. Paske erè se pou lòm sa kreye. Men, yon sèl bagay m ka di w, ou ka evite fè erè. Kòman? Evite fè erè pou w pèdi repitasyon w. Paske repitasyon gen plis valè ke sante. Kòman repitasyon gen plis valè ke sante? Ya, ou kapab gen sante, depi w pèdi repitasyon, ou pèdi tout bagay nan vi w. Vrèman? Wè. Ebyen ok, Just. M kontan wè w. A la pwochèn, mwen menm tou. Dakò.